Pas de côté sous la tête pour bandit à l'aise si bandi ce n'est pas bandit qui a dirigé. Est-ce que vous entendez ça me là? Pas de côté sous la tête pour bandit à l'aise si ce n'est pas bandit qui a dirigé. Ça veut dire que les bandits, les criminels sont au pouvoir. C'est normal. Puisque gagnez au pouvoir, gagne au sans limite, gagne à frapper, gagne à piaffer. Parce que vous au pouvoir. Yo. Mm -hmm. E ba mwen dil yo di sa Nou tan deba walyo Kidnaping wotounen pi red Person ba e eh, eh, ah, oui, eh, pa e banyen Jounalist kidnapen Jounalist kidnapen Oui, jounalist tan kidnapen Pande ma pale la eh, eh, Gen jounalist ki an ba me bandi Esko tan de samdi la eh, Oui, bom wopran bon sa anko Ti John, e eh, ti John la vèm yo di ya Diwa yes La planta ou pe negre men zin, monsye? Tande bien, ti djon la ro di ya? Ti djon toune sa pou pepla? Jounalist! Pandan ma pal aven la, ha? Jounalist kidnapè. Pandan ma pal el la gen jounalist ki an ba men kidnapè. Pandan ma pal el la. Baron pou ki sa men sistem ou m di l men son verite. Jounalist! Oui! An ba men kidnapè. Pandan ma pal el la. Pandan ma pal el la. Dokter Renol Grandpierre. Li nan men kidnapè. yo kidnapè misyo aye sou, sou taba, pandan ap pale la. Kout bal fè mi kal la ou nan taba, moun oblija al tabli tant yo, al tabli katye general yo, devan ambasade des Etats-Unis. Ou nan desandou la, m, -m so, vin nan ti videyo sa, nan ap gade sou ekran, se paske goun prezisyon m li bote. Anpil froag, anpil deba ke nou fè nan sosyete an, mwen ren mwen kont jodi an, yon nan pi gwo problem kap kre a zè je nes nou an, yon tron visye.

Vanda <laughs> bon fwo ti palan kli yo diya, wè tanè byen E eh, misyon libere gen baran kap pale, nou kal gat sa baran an yi Wè mdou sak pase Mwen post ton ti videyo sou page ah, yeah. bon ti kozak tete A ye, mbral montren ti videyo atale E pi goun pa ket ti blofe ki fache Wè an ti nom ki tenan la diyo mede yo la mwet vin Ba mtou bloke ti malan de gen E pi ki bezwen kap chèche Mwen jè di yo, mab travay pou patrom yo Se visye m din kitewi oui? Paske m din jom pe yaye la Sin ba suspande gen visye Pe yap kraze Fon nou suspande Zafen kom si n para kenbe On ti mouman Kom si nou pre Non, fon jere bagay sa Nou gen goutro vit M wone gavine fe literatu O se si Bagay Da e bom do M pa trava woni kolen Woni kolen se ton ami M wabi l komante Woni te la Woni te la Me woni pala anko Ki sa sa vle di Ou di, wè oh, kato, kato te nan, wè oui, mèm pa wè kato nan lanko. La, se, se rika mwè, vase li tchef. Avan ye la mwè Ariel vini, mwè se rika ki nan do Ariel, tak wajan sekurita Ariel. Ki kote rika, mè rika spweken, kote rika e la, gwa naiv. Sa rika fè nan gwa naiv la, li nan manifestasyon kont ki es, kont Jovenel Moïse, kont PHTK. Rika an pier, meni la, meni la. Ki kote li e la, nan gwa naiv. Qui ça ce fait la la terre Il y a une manifestation contre qui est, Contre PHTK Ah, est là, ça a passé. Tenez bien, oui Kouni a dit, oh, ou t'es là tout C'est normal. Parce que moi, ça dit, il a trompé, vigilance peuple-là, même j'avais tout. Parce que moi, t'es maintenant tête, moi, vicieux, ça, t'as pris de mon bagage pour la République, pour danser manger, t'as bousqué. Ça dit me tromper, même de bonne froid, même j'ai rendu Michel. Parce que moi, je ne pas dans un grand groupe, moi-même. Nous sommes citoyens responsables. Jovenel t'a fait des ordres, monsieur t'a fait des rives, tout le monde t'a dénoncé, moi ta proposition m'est mais Je ne vais pas te de de manger, sinon je vais t'appeler pouvoir voir Ariel là. Peut-être que tu as une gagné Parce que là Ariel, mon thème, dans zénith. Ariel t'a offri radio à poste. Et Ronnie Collin t'a refusé ça, tu pas de compte ça. Tu pas de compte ça, hein Mkwa quoi pour bagaille ça, il y a qui tellement zami avec Roni. Parce que vous te besoin de poste, ou ni pas de vle, pas de vle, pas de poste là. Il moun a des gens qui ne sont pas bien avec pour bagaille ça. Parce c'est vous te besoin poste, vous te besoin ministre. Ça dit moi-même, je pense que les gens font bataille pays. Donc, il logique. Qui est-ce qu'il a Ricard Pierre avait mis une petite vidéo publiée, moi, moun fâché. Qui est-ce qu'il a Ricard Pierre, y a deux de patches à Parlement Yeah. Mais Amerika, oui, il y oui. de a deux parties à Sena, crase bureau, l'argent peuple oui, deux parties à bureau pour ses séances pas organisées. Mais jusqu'à présent, on pas le non. On dit bon, peut-être que ça a les bagages penser. On a dit oui, nèg va t'a goumé pour budget criminel pas voter. Et kounia Bon, kounier là, bon, pas pas un parlement. Qui budget n'gen là Budget ça, il pas criminel jamais non Bidjaniela, la, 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 la frappé, Même Rika, ça, Rika frappe, je dis Ça plus que criminel, oui. Ça plus que criminel. Ça dit, l'aide rica, Rika, là, oui, bien garde avec M. Cran, prends bureau, y pour séance pour organiser. Moi-même, dit, me dit bon, on est ça, Je penser que la fond bagaille pour pays, son bataille paye, pourtant c'est manger, n'a bousqué. dis, je fâché. Ki donk Rika Apier, ki tap denonsen PHTK, ki tap denonsen Michel Martelly, ebi ki kote lalmou ripoul li la, anba Michel Martelly. Fwa nou pa jwa k peyi a la sosyete, fwa nou pa jwa k pepl la, fwa nou pa pa son pepl nan betis, nan tinten, nan salami. Ou tap denonsen Martelly, ou tap denonsen PHTK, ki kote wale rounye la, ki eskap dirije sepa Martelly. Ou map gade paske la de rien, mi fe pitiye wii. Oui? Le jen paskaladrien, on jen kompetan pe yate ka bezwen. Nèk do al finit et yo pou manje la. Mab gade msye kap pala on jen, kap ese defon bilan riel. Mou mè mou, son ti gout glom al pre, ou msezi bagay sa, oui. Mè sya bon di lonti bagay. Pepl ap domi, se vre. Mè mban garanti goun lor aprive. Pepl ap reveye nan soume yza. El ap pren responsabilite l. Attendez bien samedi là. Le peuple là dormi c'est vrai parce que nous zombifier. Il y a trop de monde qui a parlé, qui a mettre l'enfer non ouais même ban garantie. Gonjou qui a privé, j'ai peuple là gain pour le caler et la prend responsabilité. Gardez bien oui. Qui est-ce qui là Ricard Pierre Kounia Vingade Ricard ouais. <laughs> Ricard a changé oui. Kounia ouais, il a changé ouais, belle tout oui. Ou elle te gain belle jaune. El te gen waya bel joun, bom wè ki koule el te gen lèl te goun a yiv la. E fon gade rad degyot wè, negyo chanje rad fasil, bom gade mwè ki koule el te gen, zè lèl te goun a yiv la l'ton moun, e lèl te nan palman li te goun waya bel joun sou li, e gade, mè mwè a bel la wè, wi. o oh o, oh, mè mem, mwè a bel la wè, wi. mè mwè a bel la l'te gen wè. Eh, ça me couleur, bon, garde qui couleur, il y na dans Ariel. Cougnial changer eh, couleur dans Ariel, bon, gardez-vous à couleur. c'est un petit coup de main, à bai il y a bon, garde qui couleur, il y pas jaune. <laughs> quel est-ce parole, la il passe et ouais, t'étais. Eh, Evelyn George, merci à Patrick Augustin, merci pour support, merci à Marie-Victor, t'en es bien. Cougnial changer couleur, la bien, mais n'est Ariel. Ou elle, ou elle jaune. L'été n'a pas le mal, elle était jaune. Kounya coup de, gagne, vingard, elle est rica, Heli wouj, <laughs> melde a riel nan la, la oui. ban bloufe, nou pap jam zami tete, mpa bezwen kom zami non plus, ban visye, se bagay gran goun ap regle, nade moun fache o tete, waw, awo gans, marogan men basen banan visye mbanan volo aven nan beiza, ban lakete, nou krason peyi, nou piyon peyi, nou dechalboron peyi, nou fon pep kwen nan nou E bin, pepl ap soufri nou mwen ap bien menen ap pasel nan betis, pasel nan tintin. E bin, pasel gen mwen ap al glinda l avè nou, mwen avò lò avè, mwen aviss yò avè nou. Nou pa moun pou mwen mwen pa, pa respekte nou. Paske mwen te kwe ou depa kon baga ke mwen te karigle pou le peyi. Kel te Rosmi, la peti frèr, blofè, devan l'Eternel. Kel te madame kiremejou remoun nan madame bongouwa. Kel te André Michel Valpa. Kèlke Rikard Pierre kap sou senaryel la Kounye wè, ite an kouajan sekuritaryel de ala Mba gen kin respè pou moun zayou Faske nte fè pe, ya kwen nan nou E di kounye nan al frite Mba menm pe achte kan dap denonse Madou yon nanè ki kèmbe Jusk avre zan posisyon, malge la soufri Mbe le doktèr Chiller Ouidor Man an bagay sa. Oui. A bagay mwen mwen la. O te te. A pou boza ou. Ma ou gan men. Mwen pase mwen panan viskyo avè nou. Nou kontinye ou bouske manje nou. Man de si yo si mwen jan mwen rele yo. Man de yo fiche gaz. Mwen pa gen tan pou bagay kon sa. A chiv yo la. E map toujou ala chiv yo pou nou. Paske mwen mwen nou koute nou blye vit. Depi nap bouske manje nou mwen liye tout bagay. A chiv yo la map toujou ala yo pou nou. Tan san tan lè mbezoun yo. Lò mwen mwen alon a chiv. E paske kon bagay mbezoun di mbez J'ai longtemps que je suis caché. J'ai y a technologie avancée, un là. Si l'autre journaliste ne veut pas rallier pour nous, peut-être qu'il y a une raison pour ça. Moi-même, TT m'a toujours ralé pour le peuple là ouais nous clair. Pour ne comprennent pas ce que nous sommes. Nous ne comprenons rien. C'est visionnaire manger dans le bousquet. Nous ne pouvons pas défendre le pays, nous ne pas défendre la patrie. Il y a une résidence sous le grand goût, de la vie. Vine de la blanche, vine de là aux États-Unis. Vine de vin la blanche là. Même j'avais même. Mwen pase mwa prek lanyan pou peyi ya. Mange l'ajan peyi ya, pase moun nan betiz. Lè, mwen ek di, o, oh, gran moun yo e chwe, se la jwè nes, pou kounye la, miz ami. Lè, mwen gade George Mijan-Baptiste, mwen gade Pascal Adrien, mwen gade Garibaudo, Garibondlo, mwen mèd devè nan tèt mwen, wè. Oui? Mwen di, bon, eske jwè nes nap gade la, jen l'esproi, gen model, ki es? Kounye a mwen, mwen ekip jen gason ki kompetan, monsyeu, C'est-à-dire avec capacité gsa, wakom, nèg ça comme jeune. Nego, nego, yo métier pour fonctionner comme professionnel. Et vous, nèg là d'accord, alper perd du monitel pour manger. Et puis vous on demandé demander oh la jeunesse, de qui jeunesse vous parlez Jeunesse grand goumoué là. Qui est-ce qui modèle jeunesse là Faut pas faire ça la société. Jodi a la insekurite nap vive lan la, tout neg sa ou dak ou antre bati be la den lwi, a di tout neg kal kol la anba a riel la, yo dak ou se a li evite l'om otomatik wii. Oui? Se tade bie samdou la, kelke swa neg la kal kol anba a riel, li dak kol se zanmi evite l'om, paske evite l'om di ke, pou vwa ki la se li ki batay ki metel. A di kelke swa neg kal kol anba a kariel, li se otomatikman a li evite l'om, se puisan kidnapeur kriminel, asasin tueur, Vite l'homme innocent. Et ma dode tout lié, tout bagaille, tout bête net. Debout, nan a fait acheter, qu'à tout bagaille. Oh. <laughs> li li doubli, doublé, sim, double face. Elle <laughs> face. cest dit dire debout, elle en barrière là. Ou d'accord, vite l'homme, c'est allié automatique. Il n'y pas blague dans ça. cest dit dire que suspend pas ce moun dans le Suspend pas ce monde dans bêtise. N'a bousqué mange, d'accord, n'a bousqué mange, n'fini.